Bonjour mes chers frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Bonjour mes amis, bonjour les bien-aimés, bonjour les frères et sœurs. Vous qui m'écoutez, quel que soit le moment ou le lieu, donk c'est toujours votre ami, bien-aimé frère, byen ki rantre lakay ou par la prière, k ap entèsede pou mwen, le bien-aimé frère Max Girard Maxilus, le pasteur de l'église pentecostale Elim de Jésus-Christ. Ebyen, nou vle priye pou maten an, nou vle entèsede pou maten an, nou vle apwoche devan Lèseyè avèk dosye w lan, avèk pwoblèm ou an, avèk difikilte w lan. Sèlman, nan moman sa yo ke w ap tande nou, ebyen, ou kapab medite nan kè w, ou kapab rakonte Senyè an pwoblèm pa w la nan kè w. Ebyen, an koneksyon avèk notre voix, avèk nou menm, ebyen, nou konnen Bondye kapab fè w gras, paske pa gen anyen ke Bondye pa fè. Li se yon Bondye de mizèrikòd, li se yon Dye de mizèrikòd, li se yon Dye de gran favè, Dye de gras e Dye de gran benediksyon. Maten an ankò, nou vle entèsede, nou vle apwoche devan le trône de la grâce, sitou pou sa yo k ap pase yon sikonstans, sa yo ki santi yo oprime, sa yo ki santi yo abandone, espesyalman les malades. Nous avons, disons, nan pwogram nou pou nou priye pou les malades, kèlkeswa tip de maladi ke w ap soufri, ke w genyen, nou konnen Bondye kapab geri w, paske li abitye fè de grandes guérisons, de grands miracles, e nou gen de temwanyaj ke Bondye kapab geri. Alò, mes chers frères et sœurs, ou menm k ap tande nou, si toutfwa ke ou vle gen yon kontak pèsonèl, yon priyè pèsonalize, ou ka sèlman lèse mesaj la nan kòmantè lan, ou sinon, telefòn nou li dwe sou paj lan, ou va jwenn li, ou nan kòmantè lan, li pli fasil, ebyen nou toujou li les commentaires, ebyen konsa ke nou va retwouve mesaj ou, ebyen nou va priye pou ou menm de maniè pèsonèl. Nou ankò salye w maten an, nou apresye ekout ou, nou envite w kapab lire ansanm avèk nou la parole de Dieu retrouvée dans le psaume 9. Nous allons lire quelques versets et ensuite nous allons méditer et prier le Seigneur. Ke Bondye kapab beni w, ke gras li kapab toujou rete avèk ou, ke prezans Bondye akonpanye w. Bonjour mes chers frères et sœurs. Alléluia, alléluia. Nous lisons au nom de Jésus. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite. Leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Parole du Seigneur. Mes chers frères et sœurs, vous qui m'écoutez ce matin, je veux partager seulement avec vous ces versets que nous lisons dans le psaume 9, versets 10, 11, le verset 16, 17, le verset 19. La parole de Dieu asire nou maten an, li konfime nou L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Lòske n di oprime, se moun ki ap soufri, swa ke yon lòt moun k ap fè l soufri, swa ke yon mechan k ap fè l soufri. Li gen yon fado ke l ap pote, yon fado ke yo mete sou do li, ou yon pyèj ke yo tann pou li. Ebyen, li pran nan pèlen an, ou l pran nan pyèj lan, osinon kritik lan, ou pèsekisyon an, ebyen, rann li nan yon sitiyasyon ke li pa santi li alèz, li oprime. Mais laisse-moi vous dire ce matin, mes chers frères et sœurs, vous qui m'écoutez, la parole de Dieu asire nou ke Bondye se yon refij, espesyalman pou moun k ap soufri yo, espesyalman pou sa yo ki twouble, ki gon pwoblèm, yon sikonstans, ke yo menm yo pa jwenn solisyon ou yo pa genyen solisyon, Letènèl li genyen solisyon. Dieu est un refuge au temps de la détresse. Alléluia. Au temps de la grande difficulté, au temps de la maladie, au temps de la souffrance, au temps des problèmes, Dieu est un refuge. Maten an, mwen envite w, vous qui m'écoutez, mes chers frères et sœurs, mes amis de la prière, vous qui m'écoutez, mwen envite w vire fas ou vers le Seigneur. Plenyen anpil sou pwoblèm nan, li p ap rezoud sa. Plenyen, rakonte bay zanmi, sa pa rezoud pwoblèm ou an. Men si w vire fas ou vers le Seigneur, ou remèt fado a bay Bondye, e ou konte sur la parole de Dieu qui a dit, Dieu est un refuge au temps de la détresse. Ebyen, nan moman detrès, se l ap pwoteje w, l ap gade w. Mechan an p ap genyen pouvwa sou ou. Wi! L'Éternel n'abandonne pas ceux qui cherchent sa face. L'Éternel n'abandonne pas ceux qui se confient en lui. L'Éternel n'abandonne pas ceux qui pleurent à lui. Non, li p ap janm abandone sa yo k ap kriye nan pye li. Li p ap abandone sa yo k ap chèche prezans li. Pòl li di, lorsque le malheureux crie, l'Éternel entend et il le délivre de toutes ses détresses. Oh, l'Éternel a compassion pour ceux qui le craignent. Il est un Dieu compatissant. L'Éternel écoute lorsque nou priye, nou kriye, nou rele nan pye li. Ebyen, li fè gras. Li fè gras, p ap kite mechan ranpòte viktwa sou nou. Men se pawòl li ki di nou maten an, les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite. Hein, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. N'ayez pas peur, mes chers frères et sœurs, n'ayez pas peur. Ou pa bezwen pè mechan. Pawòl la di, si les méchants croissent comme l'herbe, c'est pour être anéantis et anéantis à jamais. Si mechan ap grandi, si mechan ap avanse, l ap pwogrese, si mechan ap pèsekite nou, ebyen, n'ayez pas peur ke Letènèl genyen nan pwogram ni, e mechan an pral pran nan menm twou ke l te twou fouye an, nan menm pèlen ke l te tann nan, paske Bondye p ap kite mechan gen pouvwa sou lèzinosan. Maten an, mwen envite w sèlman pou w kapab konfye w nan Lesenyè, car sa parole nous a dit, car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Alléluia. Le malheureux n'est point oublié à jamais. Bondye p ap lese, p ap kite w soufri pou tout tan, l ap delivre w. Li p ap kite pwoblèm sa a akable w pou tout tan. Ebyen, mes chers frères et sœurs, ce matin, ya pwobableman ou menm k ap tande mwen kapab gen yon pwoblèm santimantal, yon pwoblèm petèt ou pa gen solisyon, yon pwoblèm de la maladie, yon pwoblèm familyal, yon pwoblèm, padon, avèk pòs travay ou, kapab gen yon difikilte, je ne sais. La seule chose, mwen asire ke m ap lapriyè pou yon moun ki bezwen priyè. La seule chose mwen konnen, m ap pale avèk yon moun ki bezwen tande la parole de Dieu. La seule chose mwen konnen, m ap pale ak yon moun ke pawòl sa yo deja fè efè nan lavi yo, lòske yo konprann ke Bondye p ap abandone yo, lòske yo konprann ke Lesenyè p ap kite yo rete anba opresyon pou tout tan, lòske yo konprann ke lòske yo fè apèl a Lesenyè, enben, Bondye li menm li reponn, li tande. Kwè m ap pale ak yon moun konsa maten an. Alelouya. Mwen asire maten an, gen yon moun ki bezwen prezans Bondye. O, mwen asire maten an, gen yon moun ki bezwen lapawòl, ki bezwen soulajman nan men Lesenyè. Se pwobableman ou menm, frè m, ou menm, sè mwen. Ebyen, nan moman sa a, li bon pou w kapab vire fas ou, pou w kapab vire kè w vè Lesenyè. Di Bondye mèsi. Vire kè w vè li menm. Di li mèsi. Apresye la parole de Dieu. E renmen la parole de Dieu. Medite la parole de Dieu. E ensi Dye, li va genyen la mizèrikòd. E li va beni w, li va delivre w, li va geri w. Mwen envite w maten an, ou menm k ap tande mwen, an nou priye Lesenyè. An nou mete dosye nou an devan Bondye. An nou mete pwogram nou yo, pwojè nou yo. An nou prezante dosye nou yo, pwoblèm familyal, pwoblèm rasyal, pwoblèm travay, pwoblèm maladi, pwoblèm dèt, pwoblèm de difikilte, pwoblèm de pasyon. Je vous invite ce matin, an nou apwoche devan le gran doktè, devan le gran medsen, devan le gran ki geri tout maladi, ebyen ki rezoud tout pwoblèm. Rien n'est impossible à mon Dieu et à votre Dieu. La seule chose, ou bezwen met lafwa w nan Lesenyè, ou bezwen kwè nan sa pawòl, ou bezwen konfye w nan li. Prions le Seigneur. Prions le Roi des rois, l'architecte de l'univers. Prions le Dieu de miséricorde. Alléluia. Dieu d'amour, Dieu fort, Dieu de grande miséricorde, le Seigneur, mon Dieu. Ce matin encore, je vous dis merci. Merci Seigneur pour votre grandeur. Merci pour votre grande capacité. Ou fè syèl la, ou pa mande konsèy avèk pèsonn. Ou fè tè a, ou pa mande konsèy avèk pèsonn. Ou plase tout bagay nan plas yo. Lalin nan nan lye li, lèzetwal nan plas li, lesolèy nan plas li, lanmè lan nan plas li. Ou fè tout bagay, Bondye, par votre sagesse et par la grande miséricorde ke w genyen osi pou nou lèzimen. Alò, mèsi maten an, ou toujou ap pran swen latè, w ap siveye sou pitit ou yo, w ap gade sou yo, kèlkeswa kote yo ye. Nou mèsi maten an pou pwisans ou ki pa janm epwize, pou gras ou ki pa janm epwize, pou mizèrikòd ou ki renouvle chak maten. Oh, gloria a Jesus, alelouya. Mizèrikòd ou renouvle chak maten, bonte ou renouvle chak maten, pitye ou renouvle chak maten, chak jou, Bondye, ou fè de nouvèl pwovizyon pou nou. Chak jou, prepare de choz nouvèl pou nou. Chak jou, ban nou fòs ankò. Ou renouvle nou, ou rajeni nou. E chak jou, ban n de nouvèl esperans, ou ban n nouvo espwa, ou fè n konnen ou p ap abandone nou, ou p ap kite nou, toujou avèk nou. Oh, que votre fidélité est grande. Que votre fidélité est grande, que votre compassion est grande, que votre miséricorde est merveilleuse. Dieu d'amour, Dieu fort. Alléluia. Kilès ki tankou w? Pa gen Bondye tankou w. Pa gen lòt tankou w. Pa janm genyen. Mèt chèche sou latè, m p ap jwenn. Mèt monte nan syèl, m p ap jwenn. Mèt vire agoch, adwat, m p ap jwenn. Il n'y a pas d'autre Dieu comme vous. C'est pourquoi ce matin, je vous dis merci. Mèsi espesyalman pou sa yo k ap tande nou, pwobableman ki pa t jwenn tan maten an pou yo di w mèsi. Ki pa jwenn okazyon maten an, pwoblèm te anvayi memwa yo, lespri yo. Men yo santi yo peze, yo oprime, yon doulè nan lespri yo, yo pa kapab apwoche vè ou menm. E maten an, nou prete vwa yo pou nou apwoche vè ou menm. Senyè, gen k ap soufri, wi, avèk yon maladi, gen ki pa wè nan zye yo depi nonb de tan, genyen ki gen kansè nan kò yo, genyen ki marye, men nan maryaj yo, yo pa viv ere. O, yo pa viv ere, yo pa santi yo alèz. Genyen, Pè damou, nan travay yo, yo pa santi yo byen. Genyen, yo pa bon nan kò fizik yo, pye yo fèb, yo pa genyen fòs, pa gen kouraj ankò. Genyen ki anemi, genyen ki gen doulè, genyen maladi po. Alelouya! Konbyen moun, Senyè, nan moman sa a ki bezwen èd ou? Konbyen ki bezwen sekou ou? Gen ki nan prizon, yo pa konn sa yo fè non. Yo nan prizon san koz, yo pa janm pase devan jij. Genyen ki gen dosye osi nan men ou wi, Bondye. Chak jou telefòn nan sonnen, yo konnen se repons y ap jwenn. Chak jou yo revize email yo, yo konnen se repons y ap jwenn. Men yo pa janm jwenn anyen non, Senyè. E maten an, m konnen w rive sou paj yo an. Mwen konnen maten an, ou rive sou chak moun maten an. Oh, c'est la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet de joie et d'allégresse. La journée, c'est votre journée aujourd'hui. Oh, se jounen yo maten an. Èske w ap gen pitye pou yo? Men wi, nou konnen ou gen pitye pou chak moun ki met konfyans nan ou. Ou gen pitye pou chak moun ki kwè nan ou. Ou gen pitye pou chak moun ki konfye yo nan ou. Otè a chante pou l di l konfye m nan Dye. Mwen konnen l ap pran swen mwen nan nenpòt sikonstans. La mer bouleversée, troublée, men Bondye ap pran swen nou, car il a dit dans sa parole, li se Dieu de consolation, Dieu de refuge et de force. Alelouya! Letènèl latè e tout sa ki ladan li. Enben, piske tè lan se pou li ke li ye, enben, nou menm ki abite sou tè an kòm sèvant e sèvitè de Dye, kòm anfan de Dye, enben, l ap pran swen de nou. Se poukwa maten an, Senyè, mwen remèt ba ou tout moun k ap tande nou, ki gon pwoblèm, ki gon doulè, tout moun k ap tande nou nan sikonstans, tout moun k ap tande nou ki gon pòt ki fèmen devan yo, tout moun k ap tande nou k ap chèche yon kle ke l pa ka jwenn. Men dans le nom de Jésus, maten an, se pou yo retwouve lakle, se pou yo retwouve la gerizon, se pou yo retwouve la grande bénédiction, la solution. Alléluia. Oh, vive le sang de Jésus, vive le sang de Jésus, vive le pouvoir du Saint-Esprit, vive la sanctification, vive la guérison, vive la puissance de Dieu. Ou menm sè maten an, alelouya. Oh, vive le sang de Jésus. M deklare ke w geri maten an. M deklare se pou restore maten an. M deklare sa w ap chèche, sa w ap mande lontan, se pou jwenn li. E m deklare par la puissance du Saint-Esprit, la solution arrive. Dokiman li rezoud. Pwoblèm nan rezoud maten an. Car nous sommes en train d'implorer le Dieu grand, Dieu qui nous a fait, qui nous connaît. Seigneur, maten an nou apwoche ankò devan w. Bon, pou nou di w tanpri, Bondye, pa bliye dosye nou yo. E ou di, nan pawòl ou, repete avèk nou, Seigneur, car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas toujours. Wi, ou fè gras. Le malheureux n'est point oublié à jamais. Ou pa bliye non, w ap beni nou, w ap geri nou, Seigneur. Leve ba ou espesyalman les malades. Il y a des personnes qui sont malades, ki pa kapab ale lopital, osinon ki pa gen resous ankò pou y ale achte medikaman, osinon ki pa gen okenn moun ki pou ba yo yon lib, ki pou pran yon randevou pou yo, ki pou akonpanye yo. Byen maten an, l'homme avait 38 ans, au bord de la piscine de Bethesda, couché, voulant se jeter à la piscine, mais n'avait pas eu l'opportunité. Eh bien, la question qui a été adressée à lui, est-ce que réellement vous voulez guérir? Ah ben, il n'avait pas répondu oui. Li kòmanse plenyen pou di, Seigneur, à chaque fois l'eau a agité, lòt moun desann, pa gen chans pou m desann. Men, ou te di li, leve, pran nat ou mache. À l'instant même, l'homme de 38 ans malade, ah se leva, li te pran kabann li, li kòmanse temwanye pou li di ke li te 38 an malad, ebyen li geri pa yon nonm ki te di l leve l mache. Maten an, genyen k ap soufri. Nou pa konnen si yo gen plis ke 38 an ou mwens de sa. Men la sèl choz ke nou konnen maten an, Gen lòt k ap soufri, ki bezwen solisyon, ki bezwen gerizon, ki pa gen pèsonn. Yo te konte sou kèk moun, men sa pa mache pou yo. Yo reyalize medikaman y ap pran yo, sa pa fonksyone totalman. Men nou konnen ou gen solisyon maten an. Ou se doktè pa ekselans. Ou se doktè ki gran, ou se doktè ki mèveye. Rien n'est impossible à vous. Vous faites des choses extraordinaires. C'est pourquoi ce matin, je vous dis merci Seigneur, votre grâce, votre grande faveur et votre grande miséricorde. E nou espere, Senyè, w ap geri pou nou menm. W ap restore sa yo ki malad, k ap soufri. E pa le non de Jezi, nou deklare ke yo geri maten an, ke yo restore, ke yo rekipere, ke lasante rantre nan kò yo, e ke medikaman selès lan, le sang de Jésus-Christ, rantre nan venn yo e pirifye yo de tout maladi, de tout bakteri, de tout pwoblèm. Par le nom de Jésus, nou deklare ke nos frères et sœurs, les amis qui nous écoutent, pou yo geri maten an, se pou yo twouve solisyon maten an, e pou gras Bondye kapab beni yo maten an. Au nom de Jésus-Christ, nous prions. Nou deklare lapè, nou deklare la pwosperite, lasante sou lavi yo. E nou deklare par la puissance du Saint-Esprit, e pou twouve solisyon, e pou twouve gerizon. Au nom de Jésus. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel en délivre toujours. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier, et que tout votre être, esprit, corps et âme soit conservé irrépréhensible au jour de l'avènement du Fils de Dieu. Soyez bénis, soyez protégés et soyez conservés par la parole de Dieu, par la puissance du Saint-Esprit. Deklare ke w beni maten an. E pou lawouze syèl la beni w maten an, se pou geri maten an. E pou gras Bondye akonpaye w. Siksè, siksè, pwosperite. Sispann plenyen, sispann kalkile sou pwoblèm nan. Medite de préférence la parole de Dieu. Kar Bondye bay espwa, li bay gerizon, li bay solisyon. Siksè, mwen dezire w maten an siksè. Mwen dezire w gerizon maten an. Mwen dezire w pwosperite, mwen dezire w lapè, mwen dezire w estabilite, mwen dezire w konfyans nan Bondye, e mwen dezire w fòs kay le Seigneur. N'ayez pas peur, Dieu est avec vous. Il est toujours avec vous. Alléluia. Dieu vous protège, Dieu vous garde. Que le Dieu de paix vous sanctifie, que le Dieu de paix vous protège, que le Dieu de paix vous encourage et soit avec vous. Bonne journée, bonjour. Dieu vous bénisse. Gras Bondye avèk ou. Réjouissez de l'espérance. Réjouissez en espérance. Croyez que Dieu est avec vous. Croyez qu'il vous aime, qu'il vous accompagne. Dieu vous aime. Bonjour. Je vous aime aussi, le Seigneur. Je continuerai à prier pour vous. Chaque jour, je continuerai à prier pour vous. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Bonjour, bonne journée.